Di prezan, bonne fête des pères. Come on, ladies. Okazyon sa a, men, se youn nan trè bèl okazyon pou nou pwofite onore papa yo, paske fò souvan, manman toujou gen chans benefisye bèl kado, epi, hey, yo toujou jete papa. Alò, aswè a nou pran okazyon sa a pou nou di bòn fèt a tout papa an jeneral, oke? Ensi ke mwen menm, m ap di tout tèt pa m bòn fèt. Bon, m panse nou te fè yon ti rale sou ane 40-50 de la musique haïtienne. Men, ane ki te pi rich lan, se jenerasyon de Mini Diaz ki te sòti an 1962 avèk des grands comme José Tavernier, André Romain, se mesye sa yo ki te kreye vwa sa a e ki pèmèt nou jodi a, nou tout ansanm pral onore yon pitit jenerasyon sa a. Nou konnen istwa la un peu long, n ap fè l brèf tou pou nou kapab pa pran twòp tan. Tout big band tradisyonèl sa ki te konn ap jwe yo, tankou Siko, Nemours, ebyen lè jenerasyon sa sòti, li sòti de Ibo Kongo. Se te premye fòmasyon ki te sòti an 1962. W ap byen pale wi la. Mèsi. E jenerasyon an, mèsi. Jenerasyon an kòmanse grandi byen si avèk les Chleu Chleu ki te sòti tèt li an 1965 e aprè Chleu Chleu fin sòti tèt li, nou jwenn tout lòt moun yo swiv Chleu Chleu. Men pou nou antre brèf avèk istwa Adrien Jeannitte, se kreyasyon Bossa Combo. Men epòk sa a, n ap di w la la a, tout fòmasyon mizikal yo te gen yon premye non. Avan nou tande Tabou Combo, Chleu Chleu, tout sa yo te gen yon non avan. E se te djaz katye ke yo te ye. Men lè yo te sòti, tout moun te toujou pral danse yo nan salon kay entèl entèl. Alò, istwa Adrien an se yon istwa ki vrè e bèl. Te genyen nan Kafou anpil fòmasyon ki pran nesans. Se pa sèlman Les Fantaisistes de Carrefour ki te pran nesans Kafou. Bossa Combo te pran nesans li Kafou. Les Ambassadeurs te pran nesans li Kafou. Fò n di sa. Yo pa rete Kafou, yo monte Dèlma. E se la yo grandi. Tout moun konnen Anbasadè te pran nesans Dèlma. Adrien Jeannitte, misye te gen 20 tan lè l te kòmanse karyè mizikal li nan fanfa peyi lakay li Plezans. Misye te konn jwe klarinèt e saksofòn. Epòk lan, Adrien te konn jwe nan legliz lakay li Plezans. 20 an, misye te kòmanse e fò n di n lè sa a, fanfa a la, se te yon bagay ekstwòdinè, jèn timoun k ap jwe klarinèt, k ap jwe saksofòn, e l te gen ide tou, o pwendvi mizikal, k ap elaji avèk tout ekip lan. 21 an, Adrien Jeannitte te fè premye eksperyans li nan yon ti djaz katye. Jikò yo, yo te gen yon ti non. E lè djaz la sòti nan zòn bò lakay li, tout moun te toujou renmen djaz la. Se te Lelan, se la l te fè premye eksperyans li kòm mizisyen nan fòmasyon sa a. N ap pral pataje kèk pasaj efemè ke l te fè avèk lòkès Tropicana d'Haïti e septantriyonal. Men sa pa t mache byen, Adrien te chwazi li menm pou l pa t antre twò fon, espesyalman avèk septantriyonal. Nan Kafou, te genyen Red Star ki te fòme an 1966. Schiller Joseph se te manm fondatè fòmasyon sa avèk Carlo François ki te premye administratè l. Djaz la te bezwen yon òganis. Schiller te konnen kapasite, eksperyans ke Adrien Janique genyen nan afè pyano, òg epòk la. Misye pati, l ale Plezans, l al chache Adrien Janique. Lè li fè l pwopozisyon an, Adrien antre ansanm avèk misye, e lè yo rive Pòtoprens, fò m di nou, yo te rankontre avèk dezyèm administratè fòmasyon an, ki se mesye Prosper Lemaire. Se misye ki te mennen djaz la lwen. E te gen anpil rankont ki te fèt avèk yon seri de gwo gason vanyan nan peyi a. E aprè sa, an 1967, aprè rankont lan, non djaz la vin chanje, li pa rele Red Star ankò, li vin rele Bossa Congo. Adrien Janique tou mayestwo fòmasyon. E li te bay anpil, aprè 15 out 1968 pran nesans Bossa Combo, se premye mayestwo fòmasyon an, Adrien Janique jwe tit mayestwo, konpozitè, aranjè, òkestratè kalifye fòmasyon an. E fò m di nou, lè Bossa fin byen chita, sèvo santral fòmasyon an, o pwendvi amonizasyon, maryaj ki te egziste ant gita, òg e jwe dèyè a, se te Adrien Janique ki te pran responsabilite sa a. Alò, aswè a, m ap mande nou pou n fè yon ti kanpe, pou nou ba l yon gwo aplodisman, bravo pou gwo gason vanyan sa a, mizisyen ekstwòdinè de jenerasyon de 1962. Byen si, ki te fè tout tan avèk Bossa Congo. M ap mande Adrien Janique, silvouplè, si l kapab avanse vin jwenn nou. Donnez à César ce qui est à César. Voilà, se sa. Radio Concorde ap remèt Adrien Janique yon onè espesyal. Radio Concorde proudly presents this special recognition award to Adrien Janique for his outstanding contribution to the community and preserving Haitian national music heritage. June 13, 2025, Management of Radio Concorde. Ok, nou mete la.